Puta, les falló migración acá al trabajo. Mira. Como mierda, falló migración. Me dio miedo. Todos salen corriendo, miren. Jan w kapab ap konstate sou ekran nou la, jan sa te anonse pa administrasyon Donald Trump lan, efektivman arestasyon yo kòmanse fèt plizyè kote nan peyi Etazini nan kad depòtasyon masiv lan. Men, pa fè kò sote. Kiyès moun sa yo k ap kouri devan imigrasyon an? Èske se moun Biden? Èske se moun fwontyè? Nou pral eksplike w rapidman. Jan n te di l avan, depòtasyon masiv Etazini ap pale an, li gon ansanm de moun ke l sible pami moun sa yo. 1, Yon moun ki te resevwa yon lèt de depòtasyon pa yon tribinal ameriken. Se moun sa yo y ap mache chèche. Sa se premye kategori moun lapolis akonpanye de imigrasyon ap mache chèche an lakay yo, anndan antrepriz kote y ap travay. Dezyèm gwoup moun ki kòmanse arete, se sila yo ki yo menm genyen yon chaj kriminèl sou do yo nan peyi Etazini. E sa a li pa menm epanye moun ki gen rezidans pèmanan, sa nou rele green card la. Ok. Twazyèm kategori moun y ap chache tankou chen fou la a, se sila yo, nou raple n an 2021, 2022, ki t anba pon Texas la. Yo te, gen ladan yo ki te gentan rive, gen ladan yo ki potko rive, yo te depòte moun sa yo. Ebyen, moun sa yo te fè jan yo konnen, yo gentan retounen Etazini ankò. Si ou Etazini aktyèlman la, ou te depòte Etazini, ebyen ou se youn nan moun ki vize pa depòtasyon masiv Prezidan Donald Trump ap pale an. Poukisa? Paske selon lalwa amerikèn sou imigrasyon, lè yo depòte yon moun Ozetazini, ou genyen pou pi piti yon sispansyon de 5 an pou pa rantre nan peyi sa ankò. Ok? Quiconque que vous soyez. Pou pi piti yon sispansyon de 5 an. Ebyen, moun sa yo ki te kouri retounen pase anba fil lan ki rantre Etazini, malerezman, moun sa yo, yo vize, se premye kategori moun ki vize pa depòtasyon masiv lan. Sa vle di kisa? Ou pa gen pou fè kò w sote pa rapò ak sa w wè k ap pase nan lari an, a sa w ap jwenn nan nouvèl. E mwen menm, se petèt sa ki fè kalite m kòm moun k ap bay enfòmasyon. Lè m vin ba ou enfòmasyon, m pa vin fè kò w sote. Paske jan m wè bagay yo nan lari an la, gen de moun si yo pa gen bon tèt, yo ta pran lari deja. Ok, mwen m pa la pou m vin fè sansasyon, pou m vin fè kò sote, men mwen la pou m vin di w egzakteman kisa bagay lan ye. Kounya, èske moun ki rantre nan kad pwogram Biden nan, oubyen de moun k ap travay nan peyi an pezibleman vize pa administrasyon Trump lan tou? Nou pa di non a 100 pou 100. Sepandan, si w se yon moun k ap viv Etazini jiskaprezan, ou gen yon kat travay ki valid nan men w, w ap travay, ou pa gen chaj kriminèl sou do w, ou mèt kontinye vakye nan okipasyon w san grate tèt paske ou pa ko fè pati de moun y ap chèche yo. Si y ap gen pou yo depòte moun Biden, kapab se pi devan. Men se poko kounya. An palan de moun Biden, mwen gen yon sipriz pou moun ki rantre nan kad pwogram Biden nan, kote ke kat travay yo swa ekspire oubyen pral ekspire. Swiv mwen pou plis videyo, m pral aprann ou kisa w ka fè pou kontinye travay legalman Etazini menm si kat travay ou ta ekspire. Jocelyn Sainvilus, pasyon pou lenfòmasyon.